Senk grann leson lavi kapab ansenye n. Ou dakò ansanm avèk mwen, nou nan milye ane e nou sot pase 6 premye mwa nan ane a. Gen de rèv ke n te swete konkretize, gen de plan ke n te genyen, men kote ou ye avèk plan w lan? Paske chak sezon nan lavi gen de leson ou kapab tire, swa an byen, swa an mal. Ou bezwen anpil imilite pou mete w alekout de reyalite sa. Premye leson n ap prezante w, men jis avan, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la, Randevou avèk Patrick. Se ansanm pou kominote a grandi. E mwen kwè ke chak videyo l ap pote yon valè ajoute nan lavi w e nan lavi yon zanmi w si ou pataje videyo a ansanm avèk li. Nou bezwen kominote a grandi e se ansanm pou n grandi. Premyè grann leson nou tire se la patience et le respect du temps. Le temps se yon faktè endispansab a la kwasans, se Alejandro Bouillon ki fè deklarasyon sa. Se pou montre w ke w wè nan lavi, chak sa ke w ap fè, ou bezwen aprann fè konfyans ak pwosesis la. E pwosesis la se le tan ki ap pèmèt ke l rive dewoule. Le pli souvan gen anpil nan nou ki genyen yon ide fast food, kote w fè bagay la se la ke l dwe reyalize. Non. Ou dwe aprann chak jou lèse le tan fè travay li. Mwen pa mande w pou w pwokrastine, se pa sa ke m di. Men ou bezwen kite tan an li pèmèt ke w miri, mye miri. Paske tout sa w ap fè nan lavi, ou bezwen tan pou w kapab fè li. Ou bezwen tan pou w mete grenn nan nan tè a. Ou bezwen tan osi pou pèmèt li kapab grandi. E se lè l grandi, ou pral jwenn par la suite fwi pou w kapab rekòlte. Lapasyans se yon eleman ki enpòtan osi, paske gen anpil nan nou, akoz de enpasyans, nou konnen dè echèk ke nou pa t janm swete. Gen anpil moun ki ap plere jounen jodi a, se paske yo te twò prese. E ekspresyon an di twò prese, li pa fè zye w louvri. Dezyèm grann leson, ou pa kapab rive metrize tout bagay nan lavi. Sètèn fwa, gen de sitiyasyon w ap fè fas ansanm avèk li, lè w gade ou wè ou pa ka jwenn yon rezilta sur le coup, se lache priz. Aprè w a retounen sou li. Men ce qui est important, lè w pran rekil la, rekil la ap pèmèt ou mye rebondi. Mwen si e sèten ou menm nan moman sa, gen yon chay ki twò lou sou do w, ou panse ke w kapab rive pote l pou kont ou, non. Se pa tout chay ou kapab rive fè wout la d'un seul coup ansanm avèk li. Gen de moman nan lavi, se mete chay la atè pandan yon ti moman, rale souf ou pou w kapab jwenn de meyè ide pou w franchi. Twazyèm nan, se la valeur des vraies relations. Yo di souvan, se dans l'adversité qu'on reconnaît les vrais amis. Gen anpil zanmi, lè sa bon, yo ansanm avèk ou, men lè sa pa bon, yo lache w. E se nan moman w ap travèse sitiyasyon difisil yo, ou bezwen konnen ki moun k avè w, ki moun ki pa avèk ou. Mwen si e sèten pandan 6 mwa k sot pase la yo, gen anpil nan nou ki te fè fas a de difikilte. E se nan moman sa nou t ap aprann idantifye ki moun ki vrè, ki moun ki fo zanmi. Men gon bagay ou bliye, fòk ou aprann kategorize amitye w. Gen amitye ki nan premye degre, genyen ki nan dezyèm, genyen ki nan twazyèm, genyen menm ki nan katriyèm degre. E chak degre sa yo gen yon moun ki sou chemen ou ki pral ede w a faire la route. Donk les vraies relations se yon bagay ki enpòtan. Aprann metrize relasyon zimèn nou. Aprann swanye relasyon zimèn nou. Paske gen de moun se fason ke w ap viv ansanm avèk li ki pral ede l a chanje de mantalite, ki pral ede l a konprann lavi yon lòt jan. Donk 6 premye mwa sa yo, ki moun ki te nan antouraj ou e ke w estime relasyon w pa t swanye ansanm avèk li? Ebyen se moman pou w kapab evalye e pran de bòn desizyon pa rapò a sa. Epi lòt aspè a, katriyèm nan, se l'importance du travail et le fruit de efò sa. Gen anpil nan nou ki panse ke pwokrastinasyon kapab mennen nou kèlke pa. Non. La pwokrastinasyon pa t janm mennen pèsonn pyès kote. Le travail se yon eleman ki enpòtan nan lavi lòm. E li pa sifi pou travay di, Men li enpòtan pou travay smart. Tout moun k ap travay, tout moun k ap mete efò, tout moun ki mete tout yo menm dans l'amour du travail, mwen si e sèten w ap rive jwenn fwi a. Paske le travail, l'effort, ça se paie. E an dènye lye, mwen vle di w ke fò ou aprann kiltive la gratitude. Nou aprann lamante n sou sa ke n pa genyen, men nou pa aprann pran tan pou n apresye sa n genyen. E sètèn fwa, sa ke nou genyen yo, se ladan n bonè nou ye, se ladan n nou ta kapab retwouve bonè nou. Men malerezman, nou plis pran tan n ap lamante n, ap kriye, ap fè kòlè sou sa ke n poko genyen. E sa ou poko genyen an, si nan sa w genyen jounen jodi a, ou te aprann apresye li, avèk fasilite, ou t ap wè ke ou fè de pwojeksyon pou jwenn sa w poko genyen an. Men, se pa sa, le pli souvan, ke n fè. An sòt ke, pandan 6 mwa ki sot pase yo, m si e sèten sou yon fòm ou sou yon lòt, lavi gen yon bagay ke l te ansenye w, ou menm nan moman sa a. Èske w pa t estime ke w te twò presipite? Èske w pa t estime ke ou te twò enpasyan? Konbyen fwa chay la te twò lou pou ou e ke w te deside pote l san pou otan ou pa t pran rekil? Ki moun ki nan antouraj ou ke w te fè di tò? Konbyen de fwa ou te aprann ap fè neglijans nan travay ou? E èske w te kiltive gratitid? Se moman an pou w pase an revi ansanm de aspè sa yo e pou w kapab mye pwojte w pandan rès mwa ki rete pandan ane a. Paske li pa janm twò ta pou w korije, li pa janm twò ta pou w pase a laksyon, li pa janm twò ta pou w fè mye. Mwen toujou renmen di l, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.